Hola, mwen se Arjita Official. Mwen vin di w, lave men w, rete lakay ou, pa soti san bezwen. Nou tout nou enpòtan. Mwen rete lakay mwen, ou rete lakay ou, nou tout rete lakay nou, se meyè fason nou kapab kwape kowonaviris. E gade non, non m se Smiley, m ap viv Chili, m ap di w fè menm jan avè m, rete lakay ou. Yep yep non pam se Fanfan way lave men nou ayy. Ici Ever from konpa 9 siw vle jere viw se ret lakay ou aya. Rete lakay ou lave menw. Se te zanmiw alamòd depi chili New jazz. Mezanmi prekosyon pa kapon mwen menm jacouzi mwen rete lakay mwen wap fè menm jan avèm ret lakay ou. Mwen se Dorisma le petit sage, nan moman sa li enpòtan pou lave menw, lave menw tanzantan. Ya, se Sammy Sosa, kwonikè espòtif Radyo Alyans Entè. Jan bagay la ye la, sèl sa nou gen pou nou fè sèlman, se lave men nou. Se sèl konsèy m ka pote pou tout Ayisyen. Tout zanmi m yo, mwen se L'Homme en Noir Show de Radio Créole Inter. Coronavirus pa yon jwèt. Ou konn sa k pase, lave men w oubyen rete lakay ou si w pa bezwen deyò. Yes yes, kòman nou ye? Non pa m se Ti Reji, kwonikè espòtif Radyo Alyans Entè nan lakou Chili. Ret lakay nou epi lave men nou. Youn nan meyè fason nou ka pwoteje tèt nou kont maladi kowonaviris lan se lave men nou de trè souvan, pa met men nan bouch nou, nan zye nou, nan nen nou. Epi rete lakay nou. Marco Antidot nimewo 10 bèl jwè, Radyo Alèf Entè depi Chili. PMU. Yo! Se Mohamed Team Lari, Dream Team Prod, lave men nou rete lakay nou. Gang. Mwen se poum ba moun cho vil la. Map di tout moun nèt rete lakay nou epi lave men nou kont maladi a ou konn sa li deja baww. Jean Luckson Jean, l'homme projection, depi Chili, lave men nou, ret lakay nou. Pam se Gregory Vixama, animateur de Grego Micro sur Radio Créole Inter. Map envite tout moun endistenkteman a rete lakay nou e lave men nou. Non pa m, se DJ Olwens, Nèg Cho Chili a, Radio Alens Inter. Ret lakay nou, lave men nou. Pèlèlè Show, Radio Télé Génie au Chili. Bon ton konsèy pou nou, swiv mezi de prekosyon yo, lave men. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Bondye pi fò pase kowonaviris. Rete fèm nan pye Bondye. Pandan nap swiv tout metòd ijèn yo, pandan nap pran distans, rete nan pye Bondye. Frè Mackenson, Bondye beniw. Mwen se Paradis Chilo, mwen se youn nan mizisyen ayisyen kap viv nan peyi Chili. Evite bay lanmen, evite bay lanmen, yo pap di ke yo pa respekte moun pou sa paske tout moun konnen sitiyasyon. Mwen se Don Welo, atis pa w la. Yon sèl fason ou ka konbat kowonaviris se ret lakay ou, lave men w. Se Dema sa 509, m vin pote yon ti konsèy pou nou. Pa bliye pi gwo medikaman pandemi an se ret lakay nou, ret lakay nou, ret lakay nou. Aplike prensip yo pou nou kont viris kowona. Ret lakay nou. Dani Love di nou ret lakay nou. Map salye tout moun kap gade video sa, mwen vle fè nou konnen ke fòk nou toujou lave men nou epi rete lakay nou, fè menm jan avèk mwen. Mwen se Pierre Richard Molit. Prekosyon pou nou pran kont kowonaviris, lave men nou, pa bay lamen epi pran distans lè n ap pale a yon moun. Se pi bon mwayen pou nou goumen kont kowona. Konpatriyòt mwen yo, kowonaviris lan pa yon jwèt, se yon maladi reyèl ki deja mete kouche on kote plizyè milye moun, e san konte plizyè milye lòt ki deja fè vwèl pou peyi san chapo. Nan sans sa, mwen mande n pou n pran trè oserye maladi kontajyez sa. Evite kote ki gen foul, lave men nou regilyèman. Lè n ap pran lari, pwoteje tèt nou, mete gan, mete kach nen. E si n te ka pa pran lari ditou, li t ap mye. Atansyon pa kapon, se mèt kò ki veye kò.